Let's see if I have signal. Oh, ok. Bon, ann nou tann moun yo. Bonswa pou nou tout. Enben, m fenk sot fè yon ti spò la, nou kapab konprann ke figi a yon ti jan choz paske m fenk soti nan spò la epi m fenk sot pale tou avèk Jean Claude Junior Vaval à l'appel. Dirijan, kòman nou ye? Bon, m te fè yon ti pale avèk, kite m di d'entrée de jeu, m te fè yon ti pale avèk Vaval. Sa gen kèk jou m te deja di misye sa k pral tonbe. E Vaval te gentan gen scoop la. Hein Vaval, sa w di? M te gentan di Vaval depi kèk jou, m pa raple m ki jou non, sa gen 2, 3 jou la ke m te gentan pale avèk misye. E m te di misye kisa k pral tonbe, men m potko vle pale l deyò. E Miami Herald, mèsi pou scoop la. Bon, e ann tann moun yo vini nou la avan nou kòmanse pale de sa yon fwa pou tout. E m pa konn si nou fenk, m sot tande w sou Radio Vision 2000. Ah, mèsi anpil e Frednel Philippe, le fèt ke w sot tande Radio Vision 2000, paske m fenk sot bay e enfòmasyon sou Radio Vision 2000. An palan de radyo, demen m ap sou radyo Actualidad, Actualidad ki se yon radyo panyòl, ke m pral bay de twa lòt detay tou sou zafè TPS la. An nou tann kèk lòt moun vini ankò e pou nou kontinye bay moun yo les points sur les i, hein, detay. E paske lè nou gen enfòmasyon, fò nou kapab dechifre enfòmasyon yo. Li enpòtan ke nou kapab fè sa. Vanessa, trè trè byen. E ann tann plizyè lòt moun vini yon fwa pou tout, paske m pa gen anpil tan e pou nou kapab pale de sa. Salut Patrick, salut à tous et à toutes, hein. Ann tann youn di lòt, youn di lòt, kontinye vini. M pa vle pran okenn kredi. Tout glwa se pou Granmèt la. Moun k ap di m afè repòtaj yo, bon, e pa bliye ke se pou Granmèt la travay nou te fè a, m santi ke m fyè ke m te fè li e m kontan pou Ayisyen yo. Men e se kredi a pa pou mwen. E n ap tann lòt moun yo vini e Vaval, salitasyon a ou menm tou. E ann tann de twa lòt moun vini la epi pou nou kòmanse, pou nou kòmanse yon fwa. W ap rele m aprè la. Pa gen pwoblèm Vaval, aprè live la n gen dwa pale e paske gon lòt bagay ankò pou m di nou sou afè TPS la. Bon, kite m tou bay moun yo l la, m ap tou ba yo l la apre e m a ba ou li e Vaval e ta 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 share live la. Mèsi anpil pou tout moun ki pral share live la. Ok. Bon, m panse n ka kòmanse wi la. Tann 400? Ok. Enben, n ap tann yon lòt ventèn moun ankò pou l fè 400 epi n ap kòmanse pou m ba, ok, vwala, 400. Tout moun ki fenk vini yo, m salye nou e mwen di nou byenvini nan live sa. Si w fenk vini, e non pa m se James Pierre, e si w abitye swiv mwen, e se yon plezi ke nou kapab pale n de afè e live sa pou n pale de TPS. E yon rapèl, si w gen tan, pou n kapab pale moun yo de sa, ke TPS se yon pèmi tanporè ke yo te bay Ayisyen yo apre 2010 pou te kapab rete Ozetazini. M ensiste sou mo tanporè la paske administrasyon Trump lan, se sou mo sa a li ensiste nan tout reyinyon ke li fè avèk reprezantan ayisyen yo, ou di mwens avèk Anderson, mèsi anpil, avèk tout reprezantan ayisyen yo, ou di mwens avèk senatè, ou di mwens de reprezantan Ozetazini. Se menm bagay la ke yo ensiste pou yo di yo ke se yon pèmi tanporè ke yo te bay Ayisyen yo. Se sa k fè m ensiste sou mo tanporè la, TPS ki se yon pèmi tanporè ke te bay Ayisyen yo aprè janvye 2010. Presizyon, pou moun yo pa kouri fè tèt cho, m vle di nou klè de sa. M wè gen kèk moun ki gentan ap di m detay, tande byen sa m ap di nou an. Fè tèt nou rete frèt, tèt frèt, hein. TPS pa renouvle. Tande byen sa m di nou. TPS pa renouvle. M pa vle ke nou mete nan tèt nou ke, oh, TPS renouvle. Yon bagay ki renouvle, sa vle di se yon pòt ki toujou ouvri. Lè l renouvle, toujou gon espas pou l kapab, si yo anile l, pou l gen 6 mwa otomatik pou li kapab kontinye. TPS pa renouvle. Sa ki klè pou nou konnen, administrasyon Trump la mete fen a pwogram TPS la. Sa vle di, yo p ap chita pou pale de dosye TPS la ankò, nan ka ayisyen, nan ka Honduras tou. Si m pa twonpe m, wi, Honduras tou. Eddy Merizier, mèsi lefètke w branche. Sa vle di, se premye presizyon pou nou konnen. Dezyèmman, lè yo anile TPS, pwogram sa a, lè yo anile TPS, genyen yon tan otomatik ke pou yo kapab renouvle l, ki se 6 mwa. E se sa ke anpil senatè ameriken, anbasadè ayisyen an avèk de twa lòt reprezantan ayisyen, m tande minis afè etranjè la te isi tou, ki yo menm yo t ap diskite pou gade ki posiblite ki genyen olye ke lè yo anile tps, paske m te deja di nou ke tps la, kòman pwosesis la te ye, lè yo anile tps la, olye ke yo bay ayisyen yo 6 mwa otomatik la, menm jan ki fèt nan ka Honduras, ki posiblite ke genyen yo kapab bay ayisyen yon tan ki pi long pou yo kapab kontinye avèk pwosesis la? Tande byen. Negosyasyon, negosyasyon, e kite m voye yon gwo kout chapo tou pou anbasadè ayisyen an, Paul, ki fè yon travay ekstraòdinè. E chapo ba tou a senatè ameriken yo ki yo menm tou, you know, I wanna say congrats as well to the senators for their job on pushing to have that 18 months. E answit, m vle tou di a yon bann òganizasyon lokal tou, pami yo fanm, ki vrèman t ap goumen pou yo kapab ba yo, olye de 6 mwa, pou yo kapab ba yo 18 mwa. Men tande byen, 18 mwa se pa yon bagay ki renouvle. Lòt enfòmasyon ke nou dwe konnen tou, se ke kounye a la, men kisa ki genyen. Altidor, mèsi anpil Nixon. Ayisyen yo kounye a, Ayisyen ki gen TPS yo, fòk nou presize pou nou pa di Ayisyen yo. Ayisyen ki gen tps yo kounye a, yo genyen jiska 22 jiyè 2019 pou yo regilarize yo. An nou pa di pou yo kite peyi a, pou yo regilarize yo. Sa vle di kisa? Genyen plizyè fason ke yon moun ki gen TPS, dayè m fè plizyè emisyon sou sa, yon moun ki gen TPS nan televizyon, yon moun ki gen TPS kapab chanje estati l de TPS pou l kapab gen yon lòt estati ki pèmèt ke l kapab rete pi lontan Ozetazini, pou l petèt li gen dwa vin rezidan Ozetazini, e pou tou li kapab vin genyen sitwayènte amerikèn. Fòk nou pa fè tèt nou cho. E, yeah, yeah, tankou jan m di nou tout glwa se pou Granmèt la, e m pa gen okenn kredi nan sa. Se vre ke gen de senatè ki te wè repòtaj yo ki te enfliyanse yo, bon, sa se pou yo. Vwala, sa se lòt presizyon pou m pote nan sa. Kisa sa vle di pou Ayisyen yo, ki Ayisyen ki gen TPS yo? Nou konnen ke gen anpil ladan yo ki genyen madanm isi, ki gen pitit, ki gen kay, ki gen djòb, ki gen lòt bagay pou ke yo fè. S on souf ke yo bay moun sa yo. Pou yo kapab, pandan se tan, pou yo pwofite, pou yo kapab chanje estati yo, pou yo gade kisa ke yo kapab fè. Ayisyen parèy mwen yo, se sa k fè m fè live sa an kreyòl, pou nou kapab tande byen sa ke m ap di nou, paske m konnen gen anpil ki pral pote live sa ale, ki pral regade l ankò. Tande byen sa ke m ap di nou. Gen anpil moun k ap poste choz sou rezo sosyo yo, gen anpil moun k ap di, k ap fè de deba nan radyo, gen anpil moun k ap fè de deba un peu partout. Tande byen sa ke m ap di nou an, pou nou menm nou pa fè tèt nou cho. Ayisyen parèy mwen, ankò yon fwa. M konnen nou toujou rete, ah, Bondye bon, n ap tann jiska la dènyè minit. Pa tann jiska la dènyè minit pou nou pwofite kounye a chanje estati nou. Se vre ke nou gen jiska janvye, jiska jiyè 2019, men se depi kounye a pou nou kòmanse panse a ide kisa ke nou gen pou nou fè. Si w gen madanm, ou gen pitit, ou gen lòt moun, pa tann lè 21 jiyè rive 2019 pou di, woy Bondye, kisa m pral fè, èske yo p ap renouvle l ankò? Pa gen mirak. Se moman pou fè l. E m panse ke, bon, vwala. Mèsi a tout reprezantan e gouvènman ki di m ke yo branche, e moun la tou. Kite m di nou trè klèman, sa ki kapab fèt. Se bon moman pou anbasadè ayisyen an ki Ozetazini, pou gouvènman ayisyen an ki panse a ministè afè etranjè ki responsab sou afè ayisyen yo tou, Se bon moman kounye a la pou nou pwofite pou nou lanse yon pwogram legal. Tande byen sa m ap di a, pou nou lanse yon pwogram legal edikasyon pou moun yo. M pa bezwen gen kredi, m pa bezwen devan de la sèn, nou gen dwa pran nenpòt lòt moun mete devan de la sèn. Men sa ki enpòtan pou nou konnen, li bon pou lanse kounye a yon pwogram pou nou di moun yo kounye a petèt nan radyo, chèche moun ki gen vwa, moun yo kapab tande, pa moun ki konn abitye bay moun manti tou. Pou nou lanse yon pwogram pou n ap kòmanse edike moun yo, men kisa ke w kapab fè. Fè yon pwogram gratis. Gouvènman, omwen nou gen ti kòb la, la n ka fè sa. Fè yon pwogram gratis nan radyo oubyen nan televizyon, pran de moun ki kalifye, ki kapab pase mesaj la byen, pou nou kòmanse ap di moun yo, men ki pwosesis, the pathway, right? Men kisa ke w kapab fè kounye a pou, si w gen tps, vin swiv tèl seminè, men kisa ke w kapab fè pou chanje estati w legal. Se pa moman pou n ap pwofite, konprann? Se pa moman sa menm la. Se, m panse ke se an tèm de konsèy, paske m ap bay anpil enfòmasyon pandan m ap pale a, pou nou pwofite fè. E m panse ke kounye a la, anpil avoka ayisyen, m p ap ba nou manti, se moman pa nou tou, pou nou pwofite kounye a la, paske Ayisyen sa yo bezwen dè Ayisyen ki pale kreyòl, ki kapab esplike yo tou. Men, fòk nou pridan, moun ki gen tps yo. M konnen gen anpil flèch ki tire, gen anpil bagay apre e zafè e lè yo pa t renouvle pou 6 mwa. Lè w pran nan dlo cho, ou wè dlo frèt, ou kouri. Fòk ou pridan. Pa al kouri tande yon moun ki di w konsa ke li konn regle dosye tps, epi pou w al sou li san w pa konn ki jan de moun moun nan ye. Moun nan di w ke l se paralegal, epi w kouri al sou li pou w al regle zafè tps ou. Li enpòtan pou w konnen ak ki moun ke w annafè. Lòt detay sou zafè tps la. Mezanmi gad anpil kesyon kap vin la men kite m bay detay yo apre sa nou bay detay paske m vle ke nou konprann byen sa sa di sa l vle di. Lè yo di ke tps la kounye a li pa renouvle, li anile pou ayisyen yo. Men pa kont nou gen yon delè jiska jiyè 2019 pou nou kapab legalize nou. Sa sa vle di? Pa bliye ke tps la te renouvle pou yon bann, pou yon gwoup moun ki te rete nan peyi a, Ozetazini, jiska janvye 2018. Jiska janvye 2018. Kisa sa vle di? Fòk nou al chèche lè detay. M ap fè yon lòt live sou sa m ba nou detay, men fòk nou mete nan tèt nou. Lè tps te konn renouvle, moun sa yo, yo te gen yon kòb yo te konn peye pou yo te kapab renouvle estati sa a chak 6 mwa oubyen 1 an, oubyen 18 mwa. Èske kounye a, moun sa yo, yo bezwen al renouvle estati sa a, menm lè ke li anile pou 18 mwa, li anile a, pandan 18 mwa k pral rive a, pa bliye ke estati sa a ap ekspire an janvye 2018, èske moun sa yo ap bezwen al ranpli aplikasyon sa a toujou nan biwo imigrasyon yo, pou yo kapab gen yon lòt kat ki ekri kounye a la jiyè 2019? Fòk nou konn sa. Fòk nou panse avèk sa tou pou nou pa kouri gaspiye lajan nou yon lòt kote, eksetera. Lòt bagay ki genyen, moun ki gen tps yo, TPS, pèmi tanporè la, pa bay tèt nou presyon mezanmi. Nou pa ilegal. Tande byen sa ke m ap di nou ankò. Nou pa ilegal. Mèsi a tout moun ki vin ap rejwenn live la. Petèt m ka fè yon rezime tout swit paske m nan lari kounye a la. E enfòmasyon fenk tonbe m ap ba nou li de premyè men. Tande byen. Moun ki gen TPS yo nou pa ilegal. Paske gon bri k ap kouri nan lari a, a ou gen tps la yo anile l la, nou ilegal. Epi moun yo ap fè tèt yo cho, y ap kouri. An nou pa fè tèt nou cho, an nou edike moun yo plis. Moun ki gen, e menm tande de moun nan radyo k ap rele, an nou pa fè tèt nou cho. Evens, m salye w anpil. Evens Saint Louis, yon lòt moun ankò ki gen yon gwo vwa nan kominote ayisyèn nan, e non sèlman, bon, nan tout Etazini an. E an nou pa fè tèt nou cho. Moun sa yo, yo pa ilegal. Nou gen yon stati legal. Lapolis pa ka kenbe nou, lapolis pa ka arete nou pou yo mande èske nou ilegal, yo pa vin frape pòt lakay nou. Pa gen bagay konsa. Ok, li enpòtan ke nou konn sa. Dezyèm bagay ki gen, gen anpil moun k ap mande m, èske moun ki gen tps yo kapab vwayaje? Wi, moun ki gen tps yo kapab vwayaje, paske nou abitye vwayaje. M konnen anpil ladan nou vle panse mwa desanm nan la pou y al wè fanmi, eksetera. Men pa bliye, moun ki gen tps yo, se yon pèmi tanporè ke nou genyen ki sou yon dosye, ki sou yon ka espesyal. Majorite avoka ke m pale avèk yo, yo di m kisa? Li enpòtan anvan ke w vwayaje, ke w wè yon avoka, ke w enfòme imigrasyon ke w ap vwayaje, pou yo konnen ke w ap kite peyi a pou w kapab retounen. Paske sinon, ou gen dwa kite peyi a san w pa menm rann ou kont ki demach pou w fè yo, epi w tande yo bloke w. Tande byen wi. Tande byen sa ke m di nou an. Wi nou kapab vwayaje, men li enpòtan ke nou konnen domèn legal yo. Sa m pral di a la m konnen ke gen anpil moun ki gen dwa yon ti jan fache, men kite m di nou l klè. Paske w gen tps ou se ayisyen, ou pa fòseman bezwen yon avoka ayisyen. Tande byen sa ke m ap di w la. Paske w gen tps, ou gen yon pèmi tanporè, ou se ayisyen, li pa fòseman di ke w bezwen yon avoka ayisyen. Chèche yon avoka, Maggie Blaise, m salye w anpil, mèsi le fèt ke w jwenn live la. Chèche yon avoka ke w santi w konfòtab, ke w kapab pale avèk li. Paske anpil nan nou dèfwa, e anpil mesaj ke m resevwa, anpil vrèman, k ap di m ke, eksetera, eksetera. Non! Ou gen dwa ayisyen, ann di ke w konn pale panyòl. Ou santi w pi konfòtab avèk yon avoka panyòl, ki konn dosye a, men chèche istwa moun sa yo. Èske moun yo konn fè dosye a byen pou yo pa vòlè kòb ou pou yo kouri? gade si moun sa konn fè dosye a byen, epi pou konnen ke w gen yon avoka. Lesansyèl se ke w gen youn. Men pa kont, antanke Ayisyen, m toujou ankouraje w, si w se yon Ayisyen, gen de bagay ou gen dwa pa konn kouman pou di l an anglè, ou pa konn kouman pou di l an panyòl, oubyen nan nenpòt lòt lang, ou gen dwa di avoka w la an kreyòl trè byen, li konn kilti w, li konn lang ou, li konn ti defo w, ti bagay ke w pa ka di, ou gen dwa pi alèz avèk yon avoka ayisyen ke w eksplike yon avoka ayisyen sa. Pa egzanp, gen de mo kreyòl ke vrèman, menm lè m ap chèche l an anglè, menm lè m ap chèche l an panyòl, m pa ka jwenn li, se avoka pou m di l li. Ou konprann? So, li enpòtan ke w konn sa, pou nou pa fè tèt nou cho. M ap repete ankò pou nou, sou zafè TPS, paske gen anpil moun ki vin rejwenn k ap remande enfòmasyon yo. TPS la pa di ke li renouvle, li pa renouvle. Enfòmasyon pa soti de Miami Herald. M te gentan gon nouvèl la. Bon, e nou genyen 18 mwa. 18 mwa, kidonk jiska jiyè 2019, pou moun sa yo, yo menm yo kapab antame pwosesis la. Pa tann dènye minit, mezanmi, pou nou kòmanse. A bon, m ap gen tan, e ban m pwofite. Non! Depi konnya. E kite m di nou, se yon dosye ke m ap swiv depi plis pase 1 an, hein. Genyen plizyè fason, vrèman plizyè fason, hein, yon moun ki gen TPS, TPS, li kapab vin gen yon estati ki fè, pèmèt ke l fè plis tan Ozetazini. Gen anpil fason. Men, edike tèt nou. Enfòme nou de kisa ke nou kapab fè pou nou kapab legalize nou. Li bon ke w legalize w, paske se yon trè bòn nouvèl ke li ye pou ou, paske non sèlman ke ou menm kounye a la ou kapab gen posiblite ke w rete isi, ou rete nan yon djòb, ou rete nan travay, e ou rete lekòl, ou rete avèk fanmi w, men li enpòtan ke w kapab konnen kijan pou w kapab legalize w tou. Ou konprann? So, se yon bagay ki trè bon. Anpil moun ap mande m kisa sa vle di pou Ayiti. Se yon trè trè bòn nouvèl pou Ayiti. Paske Ayiti vrèman pa kapab resevwa moun sa yo kounye a. E se sa ke, atravè repòtaj mwen yo ke mwen menm m t al montre, e gen anpil moun ki te pale, lefèt ke repòtaj la t an anglè, men li t an anglè pou yon rezon. Paske repòtaj la te an anglè pou yon rezon espesifik. E dayè se sa ki fèt. Kòman yon congressman pral gade yon repòtaj ki fèt an kreyòl, san l pa konprann kisa k ap fèt? E sa enfliyanse. Vwala. Men li enpòtan ke w konnen sa, ke li bon pou Ayiti, paske Ayiti pa prepare pou moun sa yo. Moun sa yo kontribye anpil nan ede Ayiti, pou Ayiti vrèman, sou le plan ekonomik, e, m konprann, m pa ka di nou ki plan ankò, ke vrèman moun ki gen TPS yo, yo ede Ayiti. Gen anpil fanmi an Ayiti kounye a la, se de sa ke yo depann, de moun ki genyen TPS yo, gen pèmi tanporè sa. On lòt apèl ankò pou gouvènman an, pou asosyasyon avoka ayisyen ki nan Florid, ki nan New York, ki nan Boston, ki nan kote ki gen anpil ayisyen yo. E menm Atlanta, hein. Li enpòtan kounye a la. Imagínate, ¿verdad? So, li enpòtan kounye a la, pa bliye ke m nan lari, se sa k fè m di nou sa. Li enpòtan ke kounye a la nou pwofite, e gouvènman ayisyen an e anbasadè a, e se yon mesaj ki tou lanse, li enpòtan kounye a la nou lanse yon pwogram edikasyon. M pa vle rele l alfabetizasyon, yon pwogram edikasyon sou dwa legal ou. Ke nou lanse yon bagay konsa kounye a la, nan tout radyo, e rezo sosyo yo, pran de moun ki kredib, wi. Pran de moun ki kredib, paske gen de moun ki bay moun anpil kou nan afè TPS la. Gen anpil moun ki bay moun anpil kou. E m konnen gen anpil mesaj ke anpil moun voye ban mwen tou, ki di m ke yo pran kou. On dokiman ki pou renouvle pou 300 dola, yo chaje moun yo 700 dola. Yo chaje moun yo 1000 dola. Ou konprann? Mache nwa k ap fèt. M resevwa nouvèl yo sou afè mache nwa. E sa k fè mwen m pran anpil tan ke m pa t pale de afè TPS la. E God bless you too, Jimmy Pierre. Merci infiniment. E tout glwa se pou Granmèt la, ok? Gen anpil moun ki bay moun kou nan afè TPS la. Malerezman, hein, ki di ke m pral renouvle papye a pou ou, epi kisa moun nan fè? On papye moun nan jis ranpli yon dokiman sou entènèt, moun nan chaje moun nan 700 dola. Moun nan chaje moun nan 800 dola pou l fè l. Alòske se yon bagay ou gen dwa jis ranpli sou entènèt la la, epi k pa koute w anpil tan, pa koute w. Ou konprann sa m di w la? M p ap di moun nan ki pri pou bay moun si w ap regle afè dokiman w, paske ou etidye pou sa. Men li enpòtan ke w konnen tou pou pa chaje moun nan yon sòm egzòbitan. Ok? Pou w konn sa. Donk, chache avoka ke w ka fè konfyans, des avoka ke w konnen ki gen tan nan domèn nan. Paske gen yon bann avoka se piskèt yo ye. Yo jis pete pra! Epi w tande la, bon, m pral nan sa. Oubyen nèg a di w ke l se paralegal. Paralegal, pou moun ki pa vrèman konnen yo, se yon mo anglè, se yon moun ki pa avoka, men ki travay avèk avoka tèlman, epi l di w ke bon, l kapab regle de dokiman pou ou. Men moun sa a, l toujou pè pou l siyen anba dokiman yo, paske l toujou, li mete non w, ke ou k ranpli dokiman. Paske anba dokiman yo toujou mande, èske se yon entèprèt ki ranpli l pou ou, èske se ou menm? Moun sa a toujou pè pou l mete non l, e l mete non pa w. Men l chaje w yon gwo kòb pou l fè l. Ok? Donk, m panse ke kounye a la, gen plizyè pwogram m wè gouvènman fè, atravè anbasad la. E donk, kounye a la, give me a moment, I'm still doing this. So, kounye a li enpòtan ke ou kapab, yo kapab lanse yon bagay konsa. Yon pwogram, li enpòtan ke nou kapab lanse yon pwogram konsa pou nou kapab edike moun yo. Gen plizyè avoka m konnen ki konpetan, dè avoka m konnen ki ap fè de travay ekstraòdinè, ki ayisyen, e dè avoka ki pa ayisyen tou ki kapab edike ayisyen yo. Paske konesans ou ka dwa jwenn nenpòt kote. Se pa fòseman ke se yon avoka ki ayisyen ki kapab pale w de TPS. Non. Gen dè avoka ki chevwone, ki pa ayisyen, ki enterese a dosye TPS la. Li enpòtan kounye a ke nou mete de pwogram kounye a la, e mwen menm si nou vle ke m ladan yo, m kapab toujou enfòme moun yo sou sa. Men fò nou fè yon bagay ki pwofesyonèl. E pa bagay tout moun ap goumen pou kredi. Yon lòt pwoblèm ki gen ankò, nou goumen twòp pou kredi. O se mwen menm, se mwen menm, se mwen menm. Non! Sispann, se pèp la. Se moun ki bezwen l lan. Si n ap fè yon bagay konsa, se pou moun TPS yo ke l ye. An nou bliye tèt nou, an nou mete moun sa yo devan, an nou ede moun sa yo pou yo kapab legalize yo. Paske m pa vle ke se tann, se ap trèman, trè grav, pou nou ret tann jiskan 2019 kounye la, epi pou m tande kounye a nou gon lòt deba ke n ap fè. O mezanmi, rete 6 mwa wi, an nou kouri, an nou kouri. Non. Nou gen 18 mwa devan nou. Nou gon bon 18 mwa devan nou. Hein? Ki tonbe prèske nan 18 novanm. Jis pou fè ri, hein? Donk, sa vle di kisa? Li enpòtan ke nou pwofite legalize sa. Ok, e ban m pwofite li de twa kesyon e pou m gade e èske m kapab reponn li, reponn kèk ladan yo e avan ke nou ale. Èske moun TPS ki te gentan travèse Kanada yo ap retounen vin kontinye? Bon, m on lòt kesyon. Si w te gentan travèse, ou te gen TPS, ou te travèse de manyè ilegal fwontyè Kanada a, yo p ap kite w retounen Ozetazini ankò. Malerezman. E m t ap di moun yo, m te di moun sa, m te fè yon live, m te di moun yo sa anpil. Rete tèt frèt, analize sa ke n gen pou n fè. Ou p ap ka retounen ankò. Men si w jwenn yon mwayen pa kèlkonk ou retounen, ou la, ou la. Ok? E men TPS la renouvle pou moun ki la. Pou moun ki Ozetazini. So li enpòtan pou nou konn sa. E da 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 da, yo p ap renouvle TPS ankò. Pri maryaj la dwe monte kou. Sa se yon blag, hein? Yeah, yo pa renouvle TPS la ankò, men gen lòt fason ke w kapab renouvle e ke w kapab chanje estati w pou vini legal. M pral eseye fè yon bagay la, m pral oblije kondwi pandan m ap pale avèk nou paske m gen pou m ale lakay la, donk m pa vle pa kontinye ban nou enfòmasyon an. Donk m ap kontinye ban nou enfòmasyon pandan ke m ap pral fè yon bagay kèlkonk.